Antre nou Lex, m konnen s on sòlda rejte w ye. Ou t ap kouri dèyè Disip, Babou fè w malonèt, lè w ap mande tèt ou, lè w ap mande pou yo ba ou entèvyou. Ou janm wè Olis Thériot ap mache mande moun entèvyou, non. M pa fè bagay konsa. M ap kreye espas mwen. Si yon atis estime ke espas sa a, si w vin ladan l ap bon ni pou mwen ni pou ou, welcome. M vle w konprann zanmi, pwochèn fwa lè w ap adrese m mete doktè devan non m, sa se premye bagay m vle w fè, e retire m, e retire m nan lis sòlda. M konnen se yon ansyen sòlda w ye, ansyen sòlda Disip, yo demantle paske w pa itil anyen a Disip. Lè w mande entèvyou a Gazzman e lè w mande entèvyou a Babou yo pa okipe w paske ou pa gen kapasite pou sa. Je suis désolé mon ami mon frère, se jis yon ti rapèl. Ou se ansyen sòlda Bedjine Kadilak ke yo imilye yon lòt fwa. Fò m fè yon ti rapèl pou ou paske dèfwa si w bliye, m oblije fè yon ti rapèl. Paske si m pa raple w bagay yo, w p ap konprann. Donk sa vle di lè w ap chache sòlda, chache lòt moun pa mete m nan ran sa a. Non, pa fè sa, pa fè sa. E ou k sòlda. Sonje e ou k sòlda. Ansyen sòlda Bedjine Kadilak ke yo pa bezwen w ankò, yo itilize w menm jan avèk yon sèvyèt ijyenik apre sa yo jete w. Yo fin sèvi avè w, Bedjine Kadilak fin sèvi avè w pandan yon sèten tan, yo jete w. Ok. Dezyèmman, ou se, w ap kounye a la w ap eseye kreye yon plas e chache yon opòtinite nan Annie. E se ta tris si Annie ta tande sa w di a, ranfòse dyaz lan pou l al jwe a Disip, sa vle di mizisyen l gen la yo pa bon. Se t ap yon desizyon ki te ka bokou plis stipid e bèt. Ke Annie ta tande ke Lexx ta di l, yon ansyen sòlda Bedjine Kadilak, yon ansyen sòlda Disip pral ba w konsèy ou menm ki pral jwe a Disip. Mesye, seul Dieu et les imbéciles ne changent pas. A mwen ke Annie ta pi enbesil ki ta egziste. Pou se Lexx ki tap banm konsèy ki son ansyen sòlda Disip pou mal jwe a Disip. Ekoute, ekoute, fòn pa mete tout moun nan menm panye e mwen respekte w, mwen respekte w Lexx paske anpil videyo ke w filme, ou fè travay pa w la nan dimansyon pa w la. Ou fè travay pa w la nan dimansyon pa w la, m respekte w, rete nan nivo ke w ye a. Men lè Doktè Rolly ap pale zanmi, rete chita pran bèt. E m ap raple w se konsiltasyon m yo. E si w wè m pa bay, gen de moun ou wè m pa pale de yo twòp, se paske m wè yo pran pòz yo p ap itilize konsiltasyon e m wè y ap itilize yo. Ok Annie moutre m ke l tande e l aplike, m ap kontinye travay epi li benefisye de sa. Men se pa ou menm Lexx ki pral di m kiyès pou m bay konsiltasyon m yo e kiyès pou m pa bay. M panse Rutshelle se youn nan moun ke m bay anpil konsiltasyon nan biznis lan. Roody Roodboy jodi a petèt se youn nan moun ki plis pa vle wè m nan. Se mwen ki te di Roody Roodboy gon kote lè w rive lè w plafone nan yon biznis ou pa gen anyen ou ka fè ankò nan biznis lan. Fò w jwenn yon fason pou w repwodui tèt ou, kòmanse fè kolaborasyon avèk atis ki nan Karayib la. Chache atis afriken fè kolaborasyon. Men li pa t deside tande m. Men jodi a ou wè pase Roody Roodboy, F-I-F-I, N-I-N-I. Fini kon kreyon twazyèm trimès. Donk Annie tande m, l aplike, bravo Annie. Lè m te di Rutshelle, lè w rive an Afrik, w al pran pri. Se pa nan gade Rema nan zye tankou moun ou etone wè. Men lè yo di se Rutshelle, paske depi w te la, ou nan menm espas la avè l, ou gen menm valè a tou. Li gen dwa entènasyonalman l reprezante pi gwo bagay. Men se pa al di Rema, tu sens bon, se pa sa n al fè. Se debouye w pou te gen yon PR ki te ansanm avè w, yon moun ki gen kapasite ki ansanm avè w, ki pou te fè yon kontak a Rema pou wè kòman m ka jwenn yon featuring a Rema, kòman m ka jwenn yon featuring avèk lòt atis ki gen nan milye a. Dayè se menm konsèy ke m te bay, m te bay e Roody Roodboy yo ke Rutshelle aplike nan album QQA. Li fè anpil kolaborasyon avèk des artistes e an Afrik, men gon lòt bagay m te di l, aprè lè w sot fon pri an Afrik, fò w fon lòt swivi. Swivi a, menm lè konsè yo gen dwa, sa w pral fè a gen dwa pa pote gwo rezilta, fò w tounen an Afrik pou w wè èske si w jwe konbyen moun ke w ka atire pou w chache yon lòt piblik. E se menm mwen menm ki te di yo isit lan, lè w fè kolaborasyon avèk yon atis, dèfwa lè w fè yon kolaborasyon avèk yon atis etranje, li toujou bon pou w al jwenn atis lan, petèt ou kapab epouze kèk fanatik ke atis la genyen olye se ou menm ki mennen l vin jwenn ou. Yon atis ki deja gen yon renome entènasyonal, ou pral fè yon kolaborasyon avè l, al jwenn li. Petèt li gen de twa moun nan milyon moun k ap swiv li yo k ap di waw, gade yon bèl vwa, gade yon bèl chantez. Sa ka ouvè lòt pòt pou ou. Nou menm, nou nan yon milye ki gen yon pakèt atis, se afè manje diri, sòs pwa, legim n ap regle, achte rad, fè grimas nan figi moun. Nou pa menm swanye imaj nou. Nou pa menm travay sou kesyon imaj nou. Nou fè nenpòt bagay sou pretèks ke hey, it's okay. Donk mwen m panse ke si w poko rezoud pwoblèm sa Alex, rezoud pwoblèm sa pou tèt ou. E si se konsa ou mande pou Annie ouvri bra ba ou, m pap pran plas ou a zanmi. E menm lè m ta gen posibilite pou m travay avèk Annie, djòb de sòlda a se ou k ap toujou fè l, m pap ka fè l paske m se yon rebèl pou tèt pa m. M pa moun ou kapab mennen tout kote. M pa moun ke moun ka trennen fè fè sa yo vle nan. Donk l ap difisil pou m sòlda. Paske moun ki sòlda se moun yo di fè tèl bagay paske sòlda pa genyen pou l replike lè yo ba l lòd. Yo di w al atake Bedjine ou atake Bedjine. Yo di w al atake Rutshelle detwi l, ou al atake Rutshelle pou w detwi l menm lè ou pa Pierre Junel, menm lè ou konsyan ke sa w ap fè a pa kòrèk. Donk Oli Stereo, Doktè Oli Stereo pa ka sòlda. M regrèt ke m oblije di w sa konsa, men se ou menm ki chèche l, m ba w repons lan pou w konprann kiyès ki Doktè Oli Stereo a e kisa m fè deja. Donk jodi a milye a bezwen m e m ap kontinye fè travay pa m nan nan dimansyon sa m ap fè l la.